Nou mèt ap mache nou sal timoun. Oh, m bagay li lontan. Nou anfòm. Timoun anndan ekran an non. E Junior sa kote li soti m tande m gen kraze sou mwen an. Bon la pou nou rantre nan vi prive moun. Uhmm. Kisa King Popo, ou panse se Ana ki Ana, ou panse se Ana ki live, ki Ana baby, piga nou pirate, piga paj mwen an pirate la m pa konnen m live sou li non. Map bloke w tande m tande Emma si m toujou ap si m toujou ap kraze ak mayo blan an, ki mayo blan sa? Timoun piga yo pirate paj la epi map pale sou paj la la non. Piga gon lòt moun kap pale sou paj la non. M tande men i konn sa Ana ki live. Timoun nou wèm? Eske nou wè se mwen ki chita la? Gon moun ki di hey sim ba ou oh epa mwen pou bay kòb la pitit se tifi a ki bezwen kòb la pou lay konpoze m tande hey sim ba ou 20,000 dola pou yon kraze ou pap pè pranl cheri m patap janm ka pran 20,000 dola pou nan men w pou yon kraze paske mwen m redi anpil pou kòb ou tande m travay di pou m fè lajan. Sa vle di lajan w lan la pa yon merd devan m. M travay twò di, m pa koupe pou lajan. Si m avèk yon moun, m ap koupe avè w paske m gen lanmou pou w, paske m renmen ansanm avè w. M pa koupe pou lajan. Tanpri pou mwen. Ou tande Djena? Jackie di w te di konsa m toujou ap kraze ak ti mawo. Ti Jackie pa vle foure m nan koze. Mwen menm. M travay twò di timoun. M travay twò di. Sa vle di m pa tap ka vin pran ti kòb sa nan men w. E pa ti kòb non, m pa koupe pou lajan cheri. M ap renmen ansanm avèk yon moun lanmou m gen pou ou m ap koupe ansanm avè w men m pap koupe pou lajan. M pap pran malandren mete sou po vant mwen pou lajan. Vin ban m devèn pou tout rès vi m. Salut Alex. Paske ken pa voye demann pou mwen m pa gen bòs. Oh wi pitit moun ap di si map ou tap rim. Ou tap rim cheri. Apre sa m gade w nan je m pran lajan. M toujou kenbe bote a, m toujou kenbe tèt an menm lè menm lè sa byen menm lè sa mal. Kenn moun pa ka wè anba m. Moun pa konnen ni lè m byen ni lè m mal. Moun ap toujou wè m souri, l ap toujou panse m byen, men jamè mal. Ana Laura Joseph ki poste live ou pou ka gen plis moun sou Facebook zanmi w li ye. Ah ah! Kisa? On moun ki poste live an sou Ah! E vre? E sa, piga ex mwen wè live la sou Facebook non. Ana Laura Joseph m pa konnen l non. Ti piti sa fòm al chache paske yo di m li te poste m video m. Humm. Merci baby. Ti moun m ta pè ekran non, m ta pè ekran non. M renmen renmen. Ti moun nou pa pase nan challenge la non woy, nou pa pase nan challenge la. Ti chou mèsi. Pascal baby sa w gen la? Sa w gen la wap fè jalou la? Mezanmi genlè m plen mennaj anba live la wi tout ti mesye yo se mennaj m sezi bagay sa. Genlè sèl avèm nou alèz konsa wi. Sèl akem nou alèz konsa wi timoun. Sèl akem nou alèz konsa. Timoun ann tape ekran nou mezanmi ann tape ekran nou ann tape ekran nou. Nou ale timoun tap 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 tap. Mezanmi m pa konn si son mouvman m fè timoun yè nan spò a. M pa konn ki mouvman m fè men la la fèm mal anpil. E m pa vle pou senti an m louvri non. M pa vle sa non timoun. Genlè yon move mouvman m fè wi. Jada ki mouvman w te wè m ta fè piti? Hein? Pase senti an m pa ka fè m mal konsa. M pa ka zen. Timoun ann tape ekran nou mezanmi ann tape ekran nou. nou timoun. Poukisa m kanpe a? Ann ale timoun, ann pa veye ekran nou, ann pa veye ekran nou. Nachito, fò m konnen w wi paske ou di ou rekonèt mwen, fò m rekonèt ou non. M te rekonèt ou Nachito, m te rekonèt ou Maki wi. Mwen menm? Wi. Nachito, Nachito, Nachito. Mwen menm ki konn ap pale ak li? Nou te konn ap pale avè l wi. Ah, li te lekòl Nouvèl, non, Nouvo Kolèj. M pa sonje, men m sonje yon non konsa. Ou pa mennaj m? Ti nèg Kafou a. Nou tout se mennaj m, nou tout se nèg m, nou tout ladenn. Nou tout, nou tout nèt ap koupe. Tout se mennaj m la. Ti moun pase nan challenge lan non. Genlè se sèl ti nèg la m pa vle wè ap pase voye 9 pistole pou mwen wi. Pa vle wè lage je. Enben, bon tout kraze deja, yo pa yo ta kraze non, tout kraze. Tout, menm sa k pi piti a. Natito, èske se ou menm m te konn pale ansanm avèk Key ki te lekòl Nouvo Kolèj? Lè m te lekòl anba a Djena. Otantik Feminen an. Ney baby, pou dat m pa wè w cheri. M pa kwè se li sa non. Paske Natito pa te konnen Junior Djena. Ya te konnen. E pa ou! Li gentan vin di yes. Kote w te konnen Junior? Kote w te konnen Junior ou te gentan vin di yes la? Epi l ap ri ankò. Li gentan di yes wi. Timoun tape ekran nou. E pa li menm Djena, m wè pwofil a moun nan. E pa li menm. M pa lage w non Ney, m la pitit m la m ap pase mizè. Kerby, ou menm. Non cheri paske moun yo pa voye kòb pou moun ki pa gen foto sou paj yo. Menm ke w ba moun nan nimewo telefòn ou moun nan ap toujou panse son fake moun kap pale avèl. Bon tankou ban m wè kilè sa yo voye anpil yo voye anpil mesaj ban m kote moun voye non kòm on lòt non Djena pou y al resevwa kòb yo bay zèl la nòmalman Akayè Akayè moun nan ap viv poutan se foto m se foto m lap itilize wi Medjy boy baby e foto m lap itilize e m pa itil moun anyen. Si w vle. Sa pou m te itil. Moun nan ki mande a ki di sa ankò? M pral li. Eh, ou pa konn kiyès ki sou moun anba live m konsa? Paske li konnen m pap bloke wi. Kiyès? Jackie kiyès ki pou te sou moun ankò? Jackie vye bazò. Vye bazanm, bazò. E pa bazanm. Bazò. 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 Timoun ann tapote, ann tapote, timoun ann tapote. Timoun ann tapote, ann pase nan challenge la. Ann tapote, pase nan challenge la. Bazanm, Jackie ap janm ka bazanm? Jamè. Timoun ann tapote pase nan challenge la men baby. Jeff. Jerome. Bonsoir. Jan m wouj wi Jenna jiskaske m dòmi. Pascal mèsi baby. Mèsi paske m lèd. Thank you baby. Thank you paske m lèd. Mwen menm konsa. Anmi an m kale ti chat, ti chat kale m kale li tou. Anmi an m kale ti chat, ti chat kale m kale li tou. Ou te konn fè jwèt sa, Jenna? Vin di m, m bliye wi. Vin di m, pi piti fè kokoda. M pa konnen. Kach kach limen m konn fè. Ou konn fè kach kach limen tou? Lè moun y ap sere ti wòch. Kach kach limen, sere limen. Kounye a moun ap bagay epi w ap di konsa, nan men entèl li ye. Lago m te renmen. M pa renmen fè lago. M te renmen poupon wouj. Ou te konn fè poupon wouj? Hein? Ti nou te konn fè poupon wouj. I lè nou fè poupon wouj lorye. Tout moun moun kanpe anlè, moun kanpe anba pa sistèm nou nan poupon wouj la. Kisa k poupon wouj la? Tankou moun nan kanpe, on moun kanpe nan mitan, epi mete de men konsa, ou wè mòn nan? Yo ma, i gon fil nan men la. An m konnen, pou i gita i pran, e pa fil, tankou m kanpe, an wi, moun nan kanpe nan mitan, epi m pran kenòl la, ou pase pa isi, mwen menm m pase pa dèyè. Wè i depoze pou lòt la gita i pran sa pou i mare, m konn fè, m konn fè. Mwen menm, m bon zen timoun, m konn bon zen. On lè m sonje m te Lestè, m te pase vakans. Kounya la, Emmanuel renmen fè lago, gran sè an m nan. Lestè se sèl kote yo leve mò tou vivan, menm di tou vivan. Se sèl kote gran laj. lajounen ap pase ake mò. M pa konn si Lestè chanje kounye a, Djena. Gran lajounen moun ap pase ake mò nan figi moun wi. W ap wè nòmalman wi. Pitit. M pa renmen fè lago paske m pa renmen kouri. M pa renmen kouri. Kounye a la timoun, Lestè nan ki zòn? Mwen m pa konnen zòn yo, m pa konnen zòn yo. M pa konnen zòn yo timoun. Lestè gen anpil lougawou. Anpil lougawou. Kounye a la timoun koze pa pou nou. Se anndan wonmò k ap pase. Devan je ui e sa fè wè jiskisi wap wè gon gwo mak la yon fil fè ki te pran depi anba Djena pou y moute jis nan jenou y se konnya lap efase wi Emaniz wi jiskisi mak la la wi lè y vole nan fil fè pandan y wè mò a epi tout pye y chire se lougawou ni sen Michel wi jezi ooh wè sen Michel humm sen Michel gen lougawou non cheri nan dòmi m leve nan dòmi m leve baby m pa konnen kote yo m pa konnen zòn yo non se moun lestè mwen leve m bon lestè gen lougawou vre timoun sa nou fè nap bat mwen gen lestè. Gen Lestè, gen Gonayiv, gen Diklo, gen Dèdin. Gen toujou wi. Gen Latibonit. Ki kote ki Latibonit lan menm? Ooh, Ti Rivyè Bawonè. Ti Rivyè Bawonè gen lougawou, timoun gen lougawou, gen tout djab. Men m deyò la, sa w ka fè m pè lougawou? Djena ki pè lannwit wi, m pa pè lannwit. Mwen menm ki pè lannwit, depi m ap gade fim zonbi a 11 è minwi. Ou pè lannwit manman? M pè lannwit. M pa pè lannwit, m pa janm pè lannwit mwen menm. Mezanmi! Lougawou timoun! Ou wè kounye a Djena, wè se kounye a mwen janm gen madichon. On zonbi t ap kanpe devan m nan la, li t ap di, Eskize ban m pase. M t ap di konsa, Ou pa ka chire raje a pou w pase? Kòman eskize w? E de zonbi kraze wi. Li t ap pale nan nen m, m t ap pale nan nen tou. Nan kraze! Timoun, se de zonbi k ta pral kraze cheri. De zonbi. Eskize ban m pase. Tankou Nancy Djena, Nancy Kalande yo gran. Men kote gen men gen lougawou Djena. Grand Rivyè. Grand Rivyè gen lougawou, medam yo bouzen. Medam yo mèt marye y ap koupe sou mara yo. Grand Rivyè. Wou! Mezanmi! Mezanmi! Kounye a la, pandan, li pè lannwit Djena. Kounye a la, li pè lannwit, yo te voye achte yon bagay. M konnen li wè yon mamoun. Lè li kenbe mamoun nan, poutan se yon men zonbi li kenbe. L ap mache ake moun, sa vle di pè lannwit. Ou konnen lè timoun pè lannwit. E kòman zonbi a fè kite li pran men? Kòman li fè pa kite li pran men nan? Bon, li wè se yon timoun li pa gen lespri manman an. Mwen byen baby. Timoun ann pase nan challenge la. Voye m deyò. Hein? Aswè m pa ta pral. Oubyen ala ki. Kisa? Ala ki. Enben w pè lannwit. Mwen li, m pa pè lannwit non, e pa m ki pè lannwit. Non nou tout bouzen timoun. M pa di sa pou m frase nou non mes amours. M pa di sa pou frase nou, nou tout bouzen. Pa gen nou youn ki fidèl vrèman. Nou tout pa bon. E efò n ap fè pou nou kenbe yon ti pò malere ki bon pou nou. E a bon nou bon vre non. Men dèfwa lè nou jwenn yon ti pò malere ki bon pou nou, nou oblije kenbe li, nou pa fè bouzen sou li pou l pa kenbe nou, pou nou pa pèdi chat, nou pa pèdi krab. E paske nou bon ke sa, nou te janm bon pitit. Nou pa gen bon non pitit. Efò n ap fè pitit. N ap di 360, 360, nou pap tapote live la, nou pap pase nan challenge la, nou pap voye kado 360, vin fè m kanpe, vin, si nou twò vin fè m kanpe. M ap fè zen avè nou aswè a la. M ap fè zen. E m deja renmen zen deja. M ap viv Okap. Okap m ap viv. Timoun ban m ban nou yon zen. Ann fon ti pale anpil. Nou konnen mwen depi m live, si m pa fon ti pale anpil se bouch mwen m bat. Eske nou te konnen Okap Tony 360 lan yo di konsa 360 lan se leve pou leve pou vire konsa wi. E sa yo di ki 360 mwen m pa konnen sak 360 lan non. Yo di konsa lè yon moun di w 360 ou leve ou vire tou won. E konsa yo di. Sa w gen Jacky si m konnen m pa bloke w anba live sa aswè a yo pa rele m Emma. Se sa k fè w fè ex an m kite m nan? Timoun ann pale. Ann fè yon deba timoun. 360 degre se sa l ye wi. M pap vire tounen pou okipe yo. Lapès yo ye konsa yo ye wi. Depi yo vini la se pou yo anmède m. Anmède pwèl mwen. Ann pale timoun, ann pale. Kounya la ann rantre nan yon sijè. Nou pale twòp. Èske nou te konnen? Ok. Ki diferans, ok, ki diferans nou ka fè lè yon fanm ap kite yon gason oswa lè yon gason ap kite yon fanm? Ki diferans nou te ka fè, nou ka fè nan sa? Èske nou poze bon kesyon? Ki diferans nou ka fè lè yon gason ap kite yon fanm, lè yon fanm ap kite yon gason? Ok. Ki diferans nou ka fè lè yon gason ap fè fanm pase mizè, fanm nan ap kite, kòman fanm nan kite l, lè l ap reyaji, lè l ap kite l, lè l soufri twòp? E ki diferans nou ka fè lè yon gason ap kite yon fanm? Epa nou pa pale? Timoun ann tape ekran timoun ann tape ann tape ann tape ann tape mes amours ann tape ann tape ann fè tap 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 pa fanm nan pi brital ok a boudanm wap pale bann lapès nou tout se menm. Si m mete moun anlè aprè gen jalouzi paske m gen twòp moun m gen twòp ti mesye yo la. Lè fanm nan di l kite gason an se pa jou sa li kite l vre bravo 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 pou Marc bravo chérie ok baby ok mwen menm diferans ok diferans m fè mwen menm. Ou gen 2 moun. Kòman 2 moun nan Tony? Ou wè lè Timoun, nou mèt pran sa m ap di nou an. Ou wè lè w ap fè yon fanm pase mizè. W ap fè fanm sa pase mizè. Ou wè fanm sa toujou ret ansanm avè w. Li toujou la, li toujou ap di l renmen w, li pa vle pèdi w. Mefye w de fanm sa. Men Barbie kouche la. Li gwòs. Nou tande timoun? Barbie ansent. Nou tande timoun? Lè yon fanm, n ap fè fanm nan pase mizè, n ap imilye fanm sa, ou wè fanm sa toujou, ou wè fanm sa di konsa, oh ou konnen nou ansanm depi lontan, m pa vle, m pa vle kòmsi pou relasyon nou ki sesi, sela, m vle sove relasyon an, m vle sesi sela. Mefye nou de fanm sa. Fanm sa se li k ap kite nou pi mal ke nou pa ta imajine. Lè n ap bat pou nou chanje pou fanm sa, lè n ap bat pou nou vin pi damou fanm sa nou t ap fè pase mizè a, n ap bat pou nou chanje pou li bagay sa yo sesi sela pandan nou te fin imilye l, kòmsi nou te fin fè de bagay, se lè sa fanm sa pral kite nou. E sa fè m toujou di nou konsa, fanm frajil anpil, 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 anpil. Haa Ok. Nou pa sou pale non. M wè se sou zen nou ye sèlman. Nou pa sou pale. Jackely kon mute ou ap kite Amoudò map pale kon mute ou ap kite Kon mute ou ap kite Kon mute ou ap kite. Pale pale de fanm ki fè gason wè mizè. Kote eyy banm di w gason pa gen pasyans ake fanm kap fèl pase mizè w konn sa? Eske nou konnen sa? Kote yon fanm gen pasyans ansanm avèk yon gason kap fèl pase mizè, gason pa gen pasyans ansanm ake fanm kap fèl pase mizè. Eske nou te konnen sa? Gason li cheri, ou fè premye fot, ou fè dezyèm fot, ou fè twazyèm fot li lage pye w. Kote yon fanm ap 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 padone yon gason ki twonpe l, gason pap padone fanm ki twonpe l. Menm ke w wè l ret ansanm avè w cheri, lap prale kanmenm. Humm se nan sa nou pa fò a timoun nan sa nou pa fò a se pa vre fanm gason pa pa padone fanm ki twonpe yo ki kote gason pral padone w ki twonpe. Humm nou menm gason egare nou ye dakò byen fèt. Nou menm gason gason egare nou ye. Gason pa janm padone twonpri tande timoun. Pa okipe. Wè mwen menm, si kòmsi m ta gon gason i bare m nan bouzen, m ap tou kite nèg sa. Paske m konnen i p ap renmen m ankò vre. Chak tan l ap wè i panse kòmsi i te di konsa jan m ye ak Emma, jan m konn ye ak Emma epi m bare Emma nan bouzen, jan m konn viv ansanm avèk Emma, m bare Emma nan bouzen. Nou p ap padone twonpri. Kote n ap fè jalou pou yon ti bagay. Ok, kounye a n ap fè yon jalou pou yon ti bagay trè fasil, yon ti bagay ki easy. N ap fè jalou pou li, nou p ap padone yon fanm ki twonpe nou. Sof si w nan kafe. Ya, gason pa gason! E pandansetan, fanm nan li l ap padone gason an. Se sa wi. Fanm twò dousman. Gen moun nan ki padone. M pa, mwen menm, menm ke w ta di w t ap padone m, m p ap pran l nan men w. Paske m konnen chak nan ti kont m ye ansanm avè w, premye sa w pral repete, se bagay sa w pral repete. Bon, m p ap pran l nan men w. Menm bagay la, cheri doudou. E pa menm bagay la, se menm bagay la ye wi. Lè gason ap twonpe fanm, lè fanm ap twonpe gason, e menm bagay la wi. Se toulede antre nan tou wi. Toulede ki antre nan tou. Pa gen youn ki mete rete deyò ann soti non. Gason an antre bagay nan tou, e fanm nan antre bagay gason nan tou. Sa vle di toulede anndan, pa gon diferan. Pa gen gason k padone bagay krim sa, sa son krim. Sa son krim. Gason pa padone twonpri. M di nou sa deja, m ap redi nou sa ankò. Gason pa janm padone fanm ki twonpe yo. Ou nan deside de lontan kounye a.